Si yon fanm pa renmen rasta, afè gade w, ou ka pa renmen dread, men m ap fè w konn yon bagay, rasta se lavi man, ok. Kwaza ti madanm mwen kèlke tan m te di m ap pare l pou l al travay, epi m pouse l, m pouse l, m pouse l, defwa m goumen avè l, defwa n fè zen, men m te di l sa k enterese m se ke fò l pare pou l al travay, konprann? Men maten an l epate m, ok. Li voye yon bèl ti voice pou mwen. Lè m tande madanm mwen, m panse se yon blan wi. Men zen an, sa e zen pa m. Se pa krèy Oasis, sa e zen pa m. Hi. I'm glad I got you on the phone today. The reason for the call is my company works with a national network of moving companies. We help families moving out of state or long distances. Our goal is to reduce the stress of moving and hopefully save you some money on the process. So, how you and your family planning to move in the next few months? Is it more than 300 miles? Men pou m di w tou, pwofesè Ou tande sa, zen an? Pwofesè sa. Se kisa w ap di la? W ap blaze m? Non, men. Non, fanm kout se lavi, rasta se lavi, so. Pwofesè pwoblèm mwen sa. Pwoblèm? Si w ap fè bagay m ap kale w cheri. M p ap leve men sou ou, men m ap fè bri nan tèt ou. M pa pwofesè kòmsi k ap griyen dan elèv non mèt la. Si w pa travay m ap koresponn avè w wi. Ou koresponn avè m vre.